Ou se yon playmaker? Bagay ki rele rale bak, vin òganize jwèt, ou janm fè sa nan vi w? E pa yon bagay ou janm fè nan vi w, ou pa ka fè l tou. Paske ou pa konn jwe pou fè l. Pou fè l, e dotan plis ke w ap pran laj, fò w fò anpil. Ou pa ka fè l. Bagay ki rele antre lan ren teren an, vin patisipe nan jwèt la. 2, kòm jwè ki pi konplè, ekip w ap jwe yo, tempo ekip yo konn nan men w? Paske si w di w se jwè ki pi konplè a, ou se jwè ki pi fò a, lè w lan yon ekip w ap jwe, se ou menm pou ki bay jwèt la tempo. Èske w konn bay ekip tempo? Asavwa boul la lan pye w epi w di non m poko prale. M ap konsève l toujou. Ou fè drib de konsèvasyon. Ou gade agoch, ou gade adwat, ou wè pa gen moun, epi konnya la, ou fè, si w wè jwèt la mele devan, ou fè yon pas an retrè. Ou al rechèche boul ou, ou pran l, ou mache avè l. Si gen de moun ki vin anfas ou, ou drible yo. Epi konnya la, ou pa lan sa a. Sa pa jwèt ou ditou, ditou, ditou. 2, bagay ki rele avan dènye pas la. Bagay ki rele avan dènye pas la, e pa bagay pa w. Ou pa konn fè bagay konsa. Paske bagay sa pa vann nan mache. Ou pa konn fè l. Konnya a, gon bagay ki rele lè jwèt la, lè jwèt la, lè jwèt la mande se drible pou drible. Konnya a, m pa konnen lòt moun ka bliye, men mwen m pa bliye. Ou se yon jwè, nivo drib an Ewòp, ou pa t menm nan top 50. Nan peryòd w ap jwe a, ou pa t menm nan top 50 driblè an Ewòp. Sa vle di ou pa konn drible. Fè grigri a balon pa rele drib. Ou pa t menm nan top 50. Alòske meyè driblè k genyen k kite jwèt la an Ewòp, li rele Messi. Li rele Messi nan drib. Moun k ap fè, e pa drib k ap fè, k ap fè machacha non. Moun k ap fè drib itil. Sa vle di donk k ap elimine advèsè a pou l kreye chans pou ekip li oubyen l fè gòl la li menm. Li rele Messi, li pa rele ou menm. Konnya moun ki konn fè slalom, sa vle di donk drible moun, ap elimine, jan w te wè ti Adagoulè fè l avanyè devan Deportivo Alaves la. Messi fè sa yo a repetisyon, ou menm ou fè sa petèt kèlke fwa lan karyè w. Asavwa w ap elimine 4, 5 moun nan drib, epi w ap fè anchènman, swa w bay pas la lan do defans, pou yon lòt moun santre fè gòl, oubyen ba moun nan fè gòl la dirèkteman. Ou pa janm fè bagay konsa. Si w gen yon, ou ka gen de twa lan karyè w. Men w pa gen bagay sa, ki kote w pi konplè a la? Konnya paske ou choute bi a tou lè de pye w, ou gen bon jeu de tête, konnya sa vle di w se jwè k pi konplè a, konnya sa w fè avèk rès jwèt la? Rès jwèt la vle di tout sa m ap di la yo. Ou pa ladan yo. Ou pa ladan yo ditou, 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 ditou. Ou pa gen vista. Jwèt la gon bagay ki rele vista ladan l. Tankou m ta di w la, ou di bon, ekip mwen an soufri twòp, y ap domine ekip ou a, epi w deside jwèt la nan men w. Depi kounye a la w ap mete moun sou konpa, depi moun kouri sou ou, drible yo. Zidane nan match Portugal 2002 a, 2000, nan Koup d'Europe 2000 lan, nan dezyèm mitan an. Sa vle di ou fè lòt ekip la pè fè pressing. Paske lè yo fè pressing balon an se nan pye w li ye, moun ki premye moun ki vini ou drible l. Dezyèm nan vini ou drible l. Epi depi ou kapab drible 2 moun ki fè pressing sou ou, ou drible yo, danje pou lòt ekip la. Paske gen 2 moun ou elimine kounye a gen boulva. M pa janm wè w ap fè bagay sa yo non mwen. M pa janm wè w ap fè bagay sa yo, m pa konn kisa w rele ou pi konplè a. M vrèman pa konnen. Kounye a la misye gen yon obsesyon nan tèt li ki fè ke, paske si w se yon bagay vre e pa ou menm k ap pede, k ap di l, w ap kite moun di l pou ou. Bon pito w te peye jounalis ou fè yo di l pou ou. Pis Morgan se zanmi w avèk de twa lòt nèg, se pou w te peye yo fè yo di se ou menm ki meyè jwè di mond lan, ou pa t bezwen fè se moun k ap di l pou ou. Ou konprann? Kounye a dezyèmman, èske se ou k genyen plis? M kwè w gen apèn 34 oubyen 35 twofe endividyèl avèk 35 twofe kolektif. 34 ou 35. Donk nan kisa w genyen plis kant yon lòt moun li menm ki gen 45 oubyen 46? M pa sonje. M kwè 46. K ap jwe nan menm tan avè w. M pa rale lòt moun. M rale moun k ap jwe nan menm tan avè w la. Ou gen 34 twofe oubyen 35 twofe kolektif, li menm li gen 46. Sa vle di li genyen pase w. Kounye a, nan ki kote w pase w se jwè k pi konplè, k pi fò a? Si m fè konsesyon, wè m fè konsesyon tout moun ki pase yo pou ou. M ba w moun ki nan menm peryòd avè w. Moun kontanporen w ki jwe ansanm avè w. Ki kote w pi fò pase l? Sa w pi konn fè pase l? Gen, monchè, ou wè, konn a, e pa Bondye k fè sa, mesye. Konn a, nou wè, nou wè on segond nonm sa a, tout sa Messi bote la yo, li k te bote yo. Pou nèg sa te gen 8 balon dò, 6 soulye dò, li chanpyon di mond, epi l te gen 2 koup dEwòp dè nasyon, epi l te fè 91 gòl sou on ane sivil. Bon, ou pa wè nan kisa moun te pran la? Nèg sa e mache l t ap mache bat moun wi. Hey, gade.